Hello, bonswa tout moun. Donk, sa ke m vle fè jodi a, m vle montre nou kòman ke nou ka achte Bitcoin nan. Paske plizyè nan nou t ap mande m kòman pou nou te achte. Byen vit, nou ka ale sou paxful.com. Paxful.com. M ap mete link lan anba videyo sa. Lè ke w ale sou li, epi w ap wè kote ou ka achte Bitcoin, oswa ou ka vann Bitcoin. Epi, ya, ou lè w desann sou li, w ap wè siy Bitcoin nan. Fòk li se Bitcoin. Si pa di Bitcoin, si di lòt bagay, tankou lòt coins, currency, pa achte yo. Lòt yo pa vrèman, yo pa vrè Bitcoin. Ok, donk, anpil nan yo ki se vrèman fake Bitcoin. Yo pa vrè. Donk, se sèlman Bitcoin nan ki reyèl. Ok? Ou ale sou li, epi ou ale sou payment method. Yo di ke ou ka itilize ki pou 350 fason pou peye. Donk, tou depan de zòn kote ou ye a. Zòn kote ou ye a gen dwa gen yon tip de peyman ki ka disponib, gen ki ka pa disponib, donk tou depan. Epi, lè w klike sou li. Kounye a, li ba ou, ou ka fè bank transfè. Donk, sa se si ou gen bank, kont bank. Men ou ka itilize PayPal tou. Donk, PayPal, donk sa vrèman enteresan. Donk, PayPal. Epi si ou gen Amazon gift card. Sa vle di si ou gen kat Amazon. So, ou ka gen plizyè lòt fason tou ou ka itilize pou ou ka achte. Epi tou, epi sa ki pi enteresan, se ke ou ka itilize Western Union. Ok? Donk, ou ka, tankou la, lè ke ou desann anba, pou kòman pou itilize Western Union. Ou desann anba, lè ou desann anba, epi l ap di, ou desann pa anba. Yon segonn, m va montre nou kòman ke ou ka achte cash, ok? Ale sou cash payment, sou cash, ale di a la men. Epi, lè ou klike sou li, li va montre w ki lokasyon, kòman, ki lokasyon ke kote ou ka achte. Donk, sa, li otomatikman wè ke mwen Kanada. Men si ou vle ou ka chanje lokasyon an, pa egzanp, si m Sendomeng, Sendomeng, ok, Dominican Republic, ok. Li ka montre, l ap montre w, wè, kounye a la, li montre w Western Union. Western Union, wè MoneyGram, Ria, Money Transfer, ou gen Transfast, MoneyGram, MoneyGram, tout lokasyon sa ou ka itilize, ou ka achte. Donk, wè, so, donk, vrèman trè fasil. Donk, yeah. Donk, epi tou, yeah, gen plizyè moun, yeah, gen plizyè moun ki, gen plizyè kote ou ka ale, ou ka jis achte. Donk, se jis sa m te bezwen montre nou. Jis eseye, m poko eseye sèvis sa deja. M poko eseye Paxful, men gen anpil moun ki itilize l, yo di ke se, li vrèman bon. Petèt an Afrik, an plizyè lòt peyi, se sa yo itilize pou yo achte Bitcoin. Donk, si ou ka itilize l, e sa itilize nan avantaj ou. Si yo chaje w twòp kòb, paske gen kote ki vrèman chaje anpil pou Bitcoin. E tou an tèm de frè, yo vrèman chaje anpil, men jis fè atansyon, jis pridan. Donk, ok. Donk, se sa m te bezwen montre nou. Mèsi.